Sizyèm mesaj, sa son lòt moun ki voye l ban mwen, li di m, Bonjour Alexandre, silvouplè yon favè m ap mande w. Yon viza Pewou m te bezwen silvouplè. Kòman w ka fè m jwenn li? Mezanmi, si m te gen pouvwa sa mezanmi, m t ap fè tèt mwen jwenn viza. M pa gen pouvwa sa pou m fè moun jwenn viza. M repete l ankò, mwen pa genyen pouvwa sa. M pa ka fè moun jwenn viza mezanmi. Mwen menm, jiskaprezan m gon viza Pewou, se mande m te mande l. M ale Pewou, m t al vizite Pewou, se mande m te mande viza a. Viza, se mande yo konn mande sa. Yo pa konn vann viza, yo pa konn achte viza, m di nou sa deja. Mwen menm, mwen pa ka fè moun jwenn viza. Atravè mesaj ke anpil moun ap ekri m, atravè sa anpil moun ap di m, mwen rann mwen kont jiskaprezan gen anpil moun ki pa konnen ki objektif ke m genyen ak videyo ke m ap fè yo. Jiskaprezan, mwen rann mwen kont gen anpil moun ki pa konnen ki travay ke m fè e ki travay ke m pa fè. Lè m baze sou mesaj ke anpil moun ap ekri m, mwen rann mwen kont gen anpil moun ki pa konnen ki sèvis ke m bay e ki sèvis ke m pa bay. Ebyen, jodi a la, m ap fè videyo sa pou m pote presizyon, pou m eksplike nou kisa m fè e kisa m pa fè. Nan videyo jodi a, mwen pral li kèlke mesaj kèlke moun voye pou mwen. Selon mesaj sa yo ke m pral li pou nou la, w ap rann ou kont ke gen anpil moun jiskaprezan ki pa konnen ki sèvis ke m bay, gen anpil moun ki pa konnen ki objektif ke m genyen ak videyo ke m ap fè yo. Mwen pral li kèlke mesaj pou nou, w ap rann ou kont gen anpil moun jiskaprezan ki konfonn yo ak sèvis ke m bay e sèvis ke m pa bay. Mwen oblije ap fè videyo sa pou m pote presizyon, pou m kapab eksplike sa m fè a sa m pa fè, pou m kapab eksplike sèvis ke m bay e sèvis ke m pa bay. M ap fè videyo sa pou m kapab eksplike objektif ke m genyen ak videyo ke m ap fè yo. Gen anpil moun ki konfonn travay la, mwen oblije pral li kèlke mesaj ke kèk moun voye ban mwen. Byen si, mwen p ap bay non moun yo, men m ap li mesaj yo pou nou ka wè ke gen anpil moun ki twonpe yo, gen anpil moun k ap mete m nan plas ke m pa ye. Mwen genyen telefòn nan nan men m la a, mwen pral li kèlke mesaj pou nou, pou nou ka wè kijan moun yo twonpe yo, kijan moun yo panse gen de bagay ke m ka fè, kijan moun yo mete m nan yon plas ke m pa ye. Mwen oblije ap fè videyo sa a paske gen anpil moun ki pa konnen raketè ka fè kòb sou yo, mwen ap fè videyo sa a pou m kapab ouvè zye nou. Pa egzanp, sa mwen pral li la a s on premye mesaj ke m resevwa. Moun nan ekri m, li di m, Bonjour Alexandre, silvouplè fè m jwenn yon viza Pewou, tanpri. M ap li mesaj la ankò, li di m, Bonjour Alexandre, silvouplè fè m jwenn yon viza Pewou, tanpri. Mezanmi, m ap repete sa pou nou, mwen Alexandre, mwen pa ka fè moun jwenn viza Pewou. Non sèlman viza Pewou, mwen pa ka fè moun jwenn okenn viza ditou. Se sa k fè m di nou, gen anpil moun ki twonpe yo, gen anpil moun k ap mete m nan plas ke m pa ye. Mezanmi, m ap repete l ankò, mwen menm Alexandre, mwen pa ka fè moun jwenn viza Pewou. Non sèlman Pewou, mwen pa ka fè moun jwenn okenn viza ditou. Mwen pa gen pouvwa sa a pou m ta fè moun jwenn viza. Oke, sa a s on lòt mesaj ankò yo ekri m, byen si mwen p ap bay non moun yo. M ap li pou nou, moun nan di m, Bonswa, kòman w ye? M toujou wè w ap bay enfo sou paj Face ou an. Kòman w ka ede m antre Meksik silvouplè? M ap li mesaj la ankò, moun nan di m, Bonswa, kòman w ye? M toujou wè w ap bay enfo sou paj Face ou an. Kòman w ka ede m antre Meksik silvouplè? Mezanmi, moun yo ap mete m nan plas ke m pa ye. Mwen pa ka ede moun antre Meksik. Mwen pa kapab, mwen pa gen pouvwa sa a. Mwen oblije fè videyo sa a pou m pote presizyon. Mwen menm Alexandre, mwen sèlman fè videyo pou m kapab pataje enfòmasyon ansanm avè nou. Objektif mwen se pataje enfòmasyon ansanm avè nou. Mwen pa ka fè moun antre Meksik, mwen pa ka fè moun jwenn viza, mwen pa fè vwayaj, mwen pa gen ajans, mwen pa fè bagay sa yo. Mwen menm sa m fè, mwen jis pataje enfòmasyon, alò enfòmasyon ke m genyen, enfòmasyon de bonne source, mwen jis pataje enfòmasyon yo ansanm avè nou pou m kapab ouvè zye nou. Pa egzanp, si w pa konnen kòman pou w achte yon tikè, ebyen mwen fè videyo pou m montre w men kòman w ka achte yon tikè. Si w pa konnen ki dokiman w ap bezwen pou w kapab mande yon viza Espany, mwen fè yon videyo pou m di w men dokiman w ap bezwen pou w mande yon viza Espany. Si w pa konnen si yon moun ka vwayaje ak 2 paspò, mwen fè videyo pou m di w wi, li posib yon moun ka vwayaje ak 2 paspò. Si w pa t konnen, mwen fè videyo pou m di w moun pa konn achte viza, yo pa konn vann viza. Gen anpil moun ki toujou panse yo ka achte viza, ebyen mwen fè videyo pou m di w yo pa konn achte viza, yo pa konn vann viza. Objektif mwen klè ak tout videyo ke m ap fè yo. Videyo ke m fè yo, se jis pou m pataje enfòmasyon ansanm avè w. Mwen fè videyo jis pou m ouvè zye w. Si m fè yon videyo, m di w yo pa konn vann viza, yo pa konn achte viza, ebyen, si yon moun vin di w l ap vann ou yon viza, rapidman w ap gentan konnen moun sa a se kòb ou li vle pran paske ou tande Alexandre, ou gade videyo m yo, ou wè m di w yo pa konn achte viza, yo pa konn vann viza. Si yon moun vin di w l ap vann ou yon viza, rapidman, si w gade videyo m yo, w ap di monchè, yo pa konn vann viza, yo pa konn achte viza. Sa se objektif videyo m yo, pou m ouvè zye w. Twazyèmman, sa s on mesaj yon lòt moun voye ban mwen. Li di m, Bonswa, kòman w ye? M ap viv Dubai. Mwen ta renmen ale Kore di Sid, men m pa gen moun la. Mwen t ap mande w èske w ka ede m pou m rive la? Mwen t ap mande w si w gen yon moun ki te ka ban m yon ti asistans silvouplè. Mezanmi, mwen pa ede moun rive Kore di Sid, mwen pa ede moun rive okenn kote. Travay sa a, mwen pa fè l. M ap repete l ankò, mwen jis fè videyo pou m pataje enfòmasyon ansanm avè nou. Mwen pa gen ajans, mwen pa fè vwayaj, mwen pa konn vann viza, mwen pa fè moun jwenn viza, mwen pa fè anyen de bagay sa yo. Katriyèm mesaj yon lòt moun voye ban mwen, li di m, Bonswa zanmi m, kòman w ka ede m ak yon viza Brezil oubyen Bahamas? Mezanmi, mwen pa ede moun ak viza, mwen pa fè bagay sa yo. Mwen jis fè videyo pou m pataje enfòmasyon. Mwen jis fè videyo pou m ouvè zye w, ou menm menm ou ka fè l pou kò w. Mwen montre w, ou menm ou fè l pou kò w. Mwen pa gen tan sa pou m ta ede moun fè paske m pa fè sa. Travay sa a, mwen pa fè l. Senkyèm mesaj yon lòt moun voye ban mwen, li di m, Kijan w ka ede m pran yon viza Brezil? Zanmi m, m ap tou reponn ou la, m ap reponn pou tout moun k ap gade yo, mwen pa ede moun pran viza Brezil. Non sèlman viza Brezil, mwen pa ede moun pran okenn viza ditou. Mwen pa gen tan sa a, mwen pa fè travay sa yo. Sizyèm mesaj, sa s on lòt moun ki voye l ban mwen, li di m, Bonjour Alexandre, silvouplè yon favè m ap mande w. Yon viza Pewou m te bezwen silvouplè. Kòman w ka fè m jwenn li? Mezanmi, si m te gen pouvwa sa a mezanmi, m t ap fè tèt mwen jwenn viza. M pa gen pouvwa sa a pou m fè moun jwenn viza. M repete l ankò, mwen pa genyen pouvwa sa a. M pa ka fè moun jwenn viza mezanmi. Mwen menm, jiskaprezan m gon viza Pewou, se mande m te mande l. M ale Pewou, m t al vizite Pewou, se mande m te mande viza a. Viza, se mande yo konn mande sa. Yo pa konn vann viza, yo pa konn achte viza, m di nou sa deja. Mwen menm, mwen pa ka fè moun jwenn viza. Mwen menm pou tèt pa m, mwen pa ka fè tèt pa m jwenn viza. Alevwa pou yon lòt moun. Setyèm mesaj yon lòt moun voye ban mwen, li di m, ou fè vwayaj ale Kore di Sid? Moun nan mande m si m fè vwayaj ale Kore di Sid. Mezanmi, mwen pa fè vwayaj ale Kore di Sid, mwen pa fè vwayaj ale okenn kote. Mwen pa fè bagay sa yo, mwen jis fè videyo pou m mete sou Facebook, m jis fè videyo pou m mete sou YouTube, pou m kapab pataje enfòmasyon ansanm avè nou, pou m kapab ouvè zye nou. Uityèm mesaj yon lòt moun voye ban mwen, li di mwen, mwen ta renmen antre Meksik, kòman w ka ede m jwenn yon bon moun? M ap li l ankò, li di m, mwen ta renmen antre Meksik, kòman w ka ede m jwenn yon bon moun? Mezanmi, mwen pa ede moun jwenn bon moun, mwen pa fè bagay sa yo. Mwen pa ede moun antre Meksik, mwen pa ede moun antre okenn kote, mwen pa ede moun jwenn moun, mwen pa fè okenn bagay konsa. Mwen oblije repete l anpil fwa paske gen anpil moun jiskaprezan ki poko konprann travay ke m ap fè a. Gen anpil moun ki konfonn bagay yo, gen anpil moun ki mete m nan plas ke m pa ye, mwen oblije pote presizyon pou nou. Alò, gen lòt mesaj ankò ke yo voye ban mwen, men m pa vle fè videyo a twò long. Nan yon pwochèn videyo, m a kontinye li lòt mesaj toujou. Mwen te pran tan m pou m fè videyo sa paske m te vle pote presizyon pou nou, paske gen anpil moun ki konfonn bagay yo, gen anpil moun ki wè m ap fè videyo, yo panse ke m ka fè moun jwenn viza, yo panse ke m konn fè vwayaj, yo panse se yon bagay ke m fè, yo panse moun nan ekri m, li di m li vle antre Brezil, kòman m ka ede l. Mwen fè videyo sa a pou m te kapab pote presizyon, pou m te kapab di nou ke mwen pa fè bagay konsa mezanmi, mwen jis fè videyo pou m pataje enfòmasyon. Alò, fò m di nou, si m te raketè, gen anpil moun mwen te ka twonpe. Okontrè, mwen toujou di nou, ouvè zye nou, veye raketè, paske gen anpil moun ki se raketè, gen anpil moun ki ap bat pou yo fè kòb sou nou. Mesaj pa m se toujou, ouvè zye nou, kale zye nou, toujou analize sa yon moun ap di nou, pa kite moun fè kòb sou nou konsa. Mwen menm, mwen pa fè vwayaj, mwen pa fè moun jwenn viza, mwen pa fè okenn bagay konsa. Si m te ka fè moun jwenn viza, mwen menm mwen t ap fè tèt mwen jwenn viza. Mwen pa gen pouvwa konsa, mwen pa kapab fè bagay konsa. Mwen te fè videyo sa a pou m te kapab pote presizyon pou nou, paske moun yo konprann bagay la yon lòt jan. M ap repete l ankò, mwen jis fè videyo pou m kapab pataje enfòmasyon ansanm avè nou. Mwen fè videyo pou m kapab ouvè zye nou, mwen fè videyo pou m kapab montre nou sa n pa konnen. Antouka, mwen prale, mwen pap fè videyo sa a long. Mwen se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.